Lidèchip se kapasite pou mennen, pou dirije, pou oryante yon gwoup de moun vè yon objektif ki komen. Fòmasyon jodi an te baze sou lidèchip, kote ke nou te defini lidèchip, nou te pale de diferan tip de lidèchip, enpòtans yon lidè, kòman yon lidè sipoze ye, enpòtans yon bon ekip pou yon lidè, nou te pale tou enpòtans reyisit pou yon lidè. E atravè tout egzèsis ke nou te fè, nou te pèmèt ke patisipan yo te konnen e byen konprann kòman yon lidè enpòtan e ki konpòteman pou yo menm pou yo genyen anvè ekip yo lè yo se yon lidè. Antanke jèn k ap grandi nan yon òganizasyon, li enpòtan pou yo konnen e konprann kisa lidèchip ye, paske yo amne a pran dè desizyon, yo amne a dirije gwoup. E otomatikman ke yo amne a pou yo lidè, li enpòtan pou yo konnen ki konpòteman pou yo genyen e kòman yo sipoze ye antanke lidè. Pa rapò avèk tout fòmasyon ke nou swiv, li vrèman enpòtan pou nou aplike yo, paske fòmasyon sa yo, yo fèt nan objektif byen presi, ki se pèmèt ke nou pi pèfòman nan priz de desizyon nou, nan konpòteman nou nan sosyete a. Se avèk anpil plezi mwen patisipe nan premye, m ka di premye edisyon mwen menm mwen vini nan RAM sa. Donk, se yon bèl eksperyans li ye pou mwen. Paske an se moman, peyi a bezwen yon pakèt jèn ki pran konsyans de kriz n ap viv aktyèlman nan peyi a, pou nou gen yon santiman dapatenans e pou nou avanse pou yon Ayiti meyè. Fòmasyon sa pèmèt mwen ajoute bagaj entelektyèl m te deja genyen pou m vin pi pèfòman nan priz de desizyon m avèk enfliyans m ap genyen sou moun m ap kotwaye chak jou e ap gen fasilite pou m enfliyanse moun k ap bò kote m. Nan lidèchip RAM sa ban mwen jounen jodi a, vle di anpil bagay pou mwen. Li pèmèt mwen devlope konesans mwen e pèmèt mwen aji de manyè responsab nan kèk sitiyasyon m ta vin ye. E li ede m reflechi pi byen ak priz de desizyon m ap pran pou avni m e pou avni lòt moun tou si m ap dirije yon antrepriz ou quelque chose quelconque. M ap toujou di jèn yo, pa ret chita lakay nou, pa pè sitiyasyon peyi an. Fòk nou mete kò nou deyò, fòk nou chèche mete edikasyon, fòk nou chèche konesans, paske konesans la ap itil nou jounen jodi an, malgre sitiyasyon peyi an nan yon eta lamantab, men demen l ap itil nou. Leader d'aujourd'hui, leader de demain, agissons pour notre communauté.